Bonjou, bonswa nou tout, se Chase, mwen swete nou byenvini pou nouvo videyo sa. M ap raple nou ke objektif chèn sa se pote kontni edikatif 100% an kreyòl pou jenès ayisyèn nan. Jodi a nou pral enterese n enpe a kominikasyon. Se sèten ke se pa premye fwa ke w ap tande pale de kominikasyon. Dayè, kominikasyon an konn vini nan anpil kontèks. Men, isi a, nou pral abòde l antanke filyè inivèsitè, antanke karyè ke ou menm ou kapab chwazi egzèse. N ap dekòtike l konplètman pou ou e n ap eseye pote tout enfòmasyon ki nesesè sou karyè sa ki se kominikasyon. Ann ale! Pou kòmanse, n ap di w kisa kominikasyon an ye antanke karyè. Men dabò, fòk nou defini mo kominikasyon an. Kominikasyon an se lè ou emèt yon enfòmasyon pou ou transmèt li a yon lòt endividi oubyen yon lòt gwoup endividi. Jodi a plis ke toujou, nou kapab konstate ke enfòmasyon, jesyon imaj vin trè enpòtan, ke se swa pou enstitisyon yo, ke pou de patikilye. Sa ki koz ke domèn kominikasyon antanke karyè vin ekstrèmman atraktif pou jèn yo. Lè yon moun di nou li se yon pwofesyonèl nan kominikasyon, sa ki vin jeneralman nan tèt nou, se tip de domèn ki pi an vòg yo, ki pi an vi yo, patikilyèman sa k ap travay nan domèn odyovizyèl avèk nan medya yo. Men, konkrètman, kisa ki kominikasyon an? Kominikasyon an se sa ke n kapab rele yon syans sosyal. Li gen pou objè echanj ide avèk mesaj, ke se kominikasyon vizyèl, oral oubyen sa ki gen rapò avèk lòt sans yo, li chaje l de metrize yo e kanalize yo pou y ale o sèvis de antite ki solisite yo. Si anvan kominikològ yo te pi limite, travay yo te restren patikilyèman a mwayen kominikasyon tradisyonèl yo, men kounya mond lan vin entèkonekte. Yon kominikològ vin twouve l ap navige nan yon radmare enfòmasyon avèk sistèm enfòmasyon kote ke l ap jere fli, l ap kowòdone, kreye e pwodui. Kòman yon moun kapab vin yon kominikològ? Menm si sa ka rive ke w fasilman entegre domèn kominikasyon an e egzèse avèk yon minimòm oubyen san w pa menm fè etid patikilye pou sa, men pou vin yon kominikològ ki rekoni kòm tèl, fòk ou fè etid nan nivo inivèsitè. Sa ki enplike fòk ou fini etid klasik ou nan lisans, dire total etid yo se anviwon 3 zan, e dire sa kapab varye nan ka ke w ap etidye nan yon sistèm kredi ochwa, kote ke w kapab pran plis oubyen mwens kou ke sa ki rekòmande a e fini pi bonè oubyen pi ta. Se de etid ki ase dinamik, e selon sa m li, nonb è de kou pa semèn nan karyè sa jeneralman enferyè a mwayèn anpil lòt karyè, sa ki ba w plis tan pou konsakre w avèk lòt pwojè oubyen plis apwofondi karyè sa andeyò de è de kou yo. Ki espesyalizasyon w kapab fè aprè etid yo? Mwen mansyone l nan videyo m yo deja, fè yon espesyalizasyon kapab enteresan pou kèlkeswa karyè ke ou ladan l e sa ap pote yon plis pou ou. Donk, kominikasyon an li menm, se yon domèn ki trè vas, gen anpil kote ke w kapab espesyalize w. Nou pral wè ki areya ki kapab enterese w espesyalize w ladan yo. Gen plizyè domèn ki kapab enterese w nan ansanm karyè sa, e ki ka ba w anvi espesyalize w ladan, paske karyè sa li trè vèsatil, e nan mond modèn sa nou ap viv la, kominikasyon se yon domèn ke yo pa pran alalejè okenn kote. Ou kapab espesyalize w nan de domèn tankou kominikasyon odyovizyèl, maketing, jounalis, kominikasyon antreprenaryal, relasyon piblik, jounalism dijital, evenmansyèl, fotografi, psikoloji, gen yon ribanbèl lòt kote ke w kapab espesyalize w. Ki metye yon pwofesyonèl nan kominikasyon kapab egzèse? Se yon bagay ki konplètman depann de gou w, de afinite ke w genyen e de opòtinite ke w ap rankontre sou mache travay la. Men ansanm, nou pral wè yon moun ki etidye kominikasyon, men ki metye li kapab egzèse si l anvi entegre mache travay la oubyen antreprenarya. Yon pwofesyonèl nan kominikasyon kapab chwazi vin yon media planner, yon responsab enfòmasyon ak kominikasyon, responsab evenmansyèl, sa ke yo rele event planner la, yon kritik literè, yon redaktè nan laprès, yon kòmantaris pou anpil tip de emisyon nou konnen ki egziste, pòtpawòl, sa m sur ke nou abitye avè l, prezantatè, se li menm ki jeneralman vini nan tèt nou lè nou panse a yon pwofesyonèl nan kominikasyon. Atache de près, community manager pou sa ki gen rapò avèk rezo sosyal yo, designer grafik, direktè atistik, jounalis, lobiyis, eksetera. ki kote, nan ki enstitisyon ou kapab egzèse. N ap pran pa egzanp yon ajans maketing ak relasyon piblik. Genyen ajans piblisite, pwodiksyon radyo, tele, videyo, eksetera. Nan enstitisyon gouvènmantal yo, nan de antrepriz prive kèlkonk, paske kominikasyon an yo bezwen l tout kote. Ou kapab ap travay an freelance, sètadi w ap travay avèk tèt ou. Magazin avèk jounal ekri yo, ajans evenmansyèl, nan mond politik la tou, oubyen nan nenpòt ki antite medya. Ki kalite obligatwa yon aspiran a karyè sa ta dwe genyen? Tout karyè yo gen espesifisite yo sou koze sa. Donk, nou pral wè ki kalite si w genyen ki ap vrèman ede w e ki kalite si w pa genyen ou ta dwe devlope si ou menm ou aspire a karyè kominikasyon an. Fòk ou santi w abil nan omwen yon fòm de kominikasyon. Fòk ou renmen vèsatilite, aprantisaj e eksperimantasyon kontini. Paske nan domèn sa, ou pa janm sispann aprann, se youn nan domèn ki avanse pi rapid. Fòk ou gen fasilite nan relasyon entèpèsonèl, sètadi nan relasyon moun ak moun. Fòk ou gen kapasite pou w devlope rezo, fè sa ke yo rele networking nan an anglè. Fòk ou gen sans etik, travay an ekip. Sa kapab mande tou pou w gen pasyon pou sa ke w ap fè a, paske se pa yon travay ki fasil ditou, se pasyon k ap ede w nan moman difisil yo. Nan anpil ka, fòk ou marye konesans kominikasyon an avèk de konesans nan lòt domèn. Pa egzanp, si ou chwazi mete kominikasyon lan nan sèvis kiltirèl, fòk ou konnen de anpil bagay sou domèn kilti. Si w chwazi marye l avèk domèn espòtif, fòk ou konnen sa ki gen rapò avèk espò yo oubyen espò sa an patikilye. N ap kontinye, e la, nou pral wè ki estereyotip ki genyen sou karyè sa e ki merite fòmèlman yon demanti. Estereyotip ki genyen sou karyè sa, se ke yo redwi karyè a a pèsonaj ki nan domèn medya yo sèlman, pou m pa di ke yo redwi karyè a a jounalism e kominikasyon radyo e tele sèlman. Alòske de nos jours, pwofesyonèl kominikasyon yo, yo konpetan nan anpil domèn ki ale odela de sa. E n bay anpil egzanp de sa deja. Ki fòmasyon konplemantè ki kapab itil yon jèn k ap etidye karyè sa oubyen yon jèn ki ap egzèse nan domèn sa? Kòm mwen p ap janm sispann mansyone nou l, yon fòmasyon ki bon dwe konplè. Men, gen de fòmasyon ke w kapab pran ki ap ede w anpil, donk nou pral wè yo la, ki fòmasyon konplemantè ki kapab itil yon moun ki nan domèn kominikasyon an. Domèn sa an patikilye, li mande anpil fòmasyon konplemantè e chwa fòmasyon sa yo, y ap depann le pli souvan de domèn kote ke w pral chwazi egzèse konpetans ou. Nou pral bay kèk egzanp ki se, lang etranjè, m pa menm bezwen eksplike nou poukisa, n ap wè pa nou menm ke lang etranjè se yon konpetans ki kapab vrèman enpòtan. Ou sipoze resevwa de kou ki an rapò avèk sosyoloji e psikoloji pandan etid yo. Pifò kisis inivèsitè yo, yo genyen de kou konsa. De fòmasyon anplis sou domèn sa kapab toujou enteresan. Ou kapab chwazi aprann tou de pwogram enfòmatik ki la pou fasilite kominikasyon odyovizyèl yo selon nesesite yo. Ki rezon ki kapab ba w lanmou pou karyè sa? Chwazi yon karyè se yon bagay ki ap depann de gou w, de sa ke w renmen. Men, tout karyè genyen de pwen ki atraktif lakay yo pou majorite moun. Donk, nou pral wè kèk rezon ki kapab ba w anvi ale vè domèn kominikasyon yo. Youn nan rezon yo se ke w ap ka travay nenpòt kote avèk nan anpil domèn. Ou kapab chwazi kominikasyon epi ou al swiv pasyon w. Ou kapab chwazi kominike sou spò, sou kilti, sou syans, eksetera. N ap note tou ke se yon karyè ki gen anpil avni, ki pa monotòn ditou. W ap kapab tire anpil satisfaksyon pèsonèl nan travay ke w ap fè chak jou, petèt amelyore lavi moun e fè kèk bagay chanje nan sosyete a. Satisfaksyon pèsonèl la, se petèt li menm ki pi enpòtan. Mèsi dèske ou gade videyo a jiska lafen. Se vrèman yon rezime de karyè kominikasyon an ke n prezante w la. Si w enterese apwofondi vrèman, ou kapab chache de atik, de liv ki ap pote de enfòmasyon ki pi konplè sou karyè sa. Epi, pa ezite like videyo a, kite yon kòmantè, sa fè m plezi e sa ap vrèman ede m pou referansman chèn nan. E si w vle sipòte chèn nan ankò plis, pataje kontni an avèk moun ou konnen epi abòne a chèn nan.